Ou wè sa m di n nan? M pa voye moute. Fanatik Disip sorry. M di n sa. Olye Babou ta kite Disip oubyen pa manadjè ankò, djaz la pito kanpe. An. Nou panse nan moman la, bon m pral di nou sa, Gazzy avèk Babou pa tèt pou tèt? Selon enfòmasyon m genyen, yè swa, Babou avèk Gazzman nan restoran ap manje. Ah. Kounye a la, on nèg la, w al defann la, di vye bagay, e ou k ap wè l. Rekonsilyasyon fèt. M di nou Babou p ap kite Disip, Babou still manadjè Disip, Babou still ap pran dat pou Disip, Babou fè pwòl nan djaz li. Babou mèt djaz. Yè swa, Gazzman Couleur, Elizabeth Paul di Babou nan restoran ap manje tèt pou tèt. Ah. On a la. N ap voye moute, fè gòj nou sèk nan emisyon Disip. Bèl djaz, djaz k ap jwe byen, tande konpa k ap jwe la. Men hey, si e konsa, y ap still pa pran Disip o serye, bon sorry. E djaz mwen, nou pa wè m jwe Disip chak jou nan show men si e konsa, Disip pa janm nan gwo festival, Disip pa janm nan gwo event, nan gwo bagay. Kisa Babou jere pou Disip kòm manadjè? Ah,